Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Mirlanda ki retounen jodi a ak yon nouvo videyo. Kòm nou ka wè nan tit lan deja, videyo jodi a nou vin pale sou 5 bagay pou pa fè nan yon relasyon pou l pa kraze. Premye bagay lan se, pa raple moun nan pase l, pa itilize pase l kont li. Moun ke w ansanm avè l la, ke l fi, ke l gason, pa raple l pase l. Renmen ansanm avèk yon moun oubyen si ke li t ap mennen yon vi de deboch, nan yon sans si ke moun lan te konn gen plizyè fi, so li vin gen yon sèl fi kounya, ou menm, ni pou fi ni pou gason, oubyen moun lan ka vin gen yon sèl gason kounya ou menm sèlman. So, lè w nan diskisyon ansanm avè l, ou pa oblije ap raple l pou di e vakabon, e vakabon ou te ye, pit ou te ye, kòmsi sa yo, imedyatman ke w ap raple moun nan pase l, w ap itilize pase l kont li, w ap itilize sa l te fè kont li, w ap diminye nan lanmou an otomatikman. N ap atake dezyèm pwen. Dezyèm pwen an ki se, pa doute de relasyon w. Depi w ap doute nan relasyon, w ap mande, èske l renmen m vre? Èske se pa pwofite l ap pwofite de mwen? Èske si, èske sa, èske l ap ret avè m? Èske, tout kesyon sa yo se de kesyon ki pral mete w nan pwoblèm. Paske imedyatman ke w ap poze kesyon sa yo, yo pral mete dout nan tèt ou, bon, kounya la fò w t ap chèche yon lòt moun kounya pou si l ta kite w, pou w konsole, pou dis, pou dat. Imedyatman ke w ap rantre jan de kesyon sa yo nan relasyon ke ou genyen an, w ap diminye nan lanmou ou genyen pou moun sa. Pe enpòt li te fi ou gason, depi w ap itilize youn nan kesyon sa yo nan relasyon w, w ap kraze relasyon w. Twazyèmman, pa prime defo moun nan sou kalite li. Moun nan gen dwa gen plizyè kalite, li gen dwa gen plizyè defo tou. Le pli souvan, kalite yo konn plis ke defo yo. Anpil fwa, nou menm, nou toujou ap prime defo sou kalite. Moun nan gen dwa gen 3 defo, li gen 10 kalite, puiske nou pa renmen lè l fè sa, nou toujou ap prime defo sou kalite pou n montre ke moun sa li pa bon. Poutan li fè 10 bagay ki bon, se 3 sèlman l fè ki pa bon. Anfèt, depi ke n ap fè sa, n ap diminye nan lanmou, n ap kraze relasyon. Depi w ap prime defo moun nan sou kalite ke l genyen, w ap kraze relasyon w. Epi, katriyèmman, pa chache gen zanmi entim pou mete nan relasyon w. Pa chache gen yon grenn zanmi pou w ap eksplike l tout bagay. Pa chache gen yon zanmi, yon zanmi fi. Si se fi, pa chache gen yon zanmi gason, so li tèlman alèz ansanm avè w, li konn tout sa k pase w, li konn tout. Pa chache sa. W ap kraze relasyon w. Ni pou gason tou. Pa chache gen yon zanmi fi k ap eksplike w. Dayè, sitou fi, fi pa konn ap eksplike w de seri de choz epi li pa gen yon ide an tèt. Sa vle di, pa chache mete zanmi entim nan relasyon. Depi w gen zanmi entim, mennaj ou pral di w li pa vle pou zanmi avèk moun sa, li pa vle, li pa dis, li pa dat, pral gen pwoblèm, pral gen diskisyon, w ap kraze relasyon w. Epi dènye pwen an, e pwen ki pi enpòtan se pa konpare mennaj ou ak pèsòn. Pa konpare mennaj ou ak pèsòn. Ke l te fi, ke l te gason. Konpare mennaj ou avèk nati w lan, avèk flè. Gade l kòmsi se yon flè li te ye pou fi. Gade kòmsi se li menm ki pi bèl, se li ki pi bo nan zye w. Imedyatman ke w ap konpare l avèk yon lòt moun, so la ou kòmanse ap devalorize l e ou pral wè la li gen yon defo ke lòt la pa genyen, swa li manke, si se pou fi, swa l pa gen bèl fòm, lòt demwazèl la gen pi bèl fòm, si se pou gason, swa l pa gen pekto, lòt jenòm nan gen pekto, li pi byen kanpe. Pa konpare mennaj ou ak pèsòn. Imedyatman ke w ap konpare l, w ap mete l anfas moun, w ap diminye nan lanmou e w ap kraze relasyon an. Paske chak sa ou pral chèche lakay li, ou pa jwenn li, ou pral eseye chèche l kay yon lòt, la lanmou ap diminye. Pa chèche konpare mennaj ou ak pèsòn. Gade l kòm moun ki pi bèl, ki pi enpòtan, ki gen plis valè nan zye w la pou w ka kenbe relasyon w an bòn sante. Se 5 pwen sa yo ke m te gen pou m te pale ansanm avè w. Se 5 bagay sa yo nou te gen pou n te di w. Pa bliye, lage yon kòmantè, like, pataje. A byento pou yon nouvo videyo. Mwah!